Glory, jodi a mwen la nan lakou Orlando avèk patnè mwen, frè pa mwen, Pablo, nou konnen sa deja, ki la ansanm avèk mwen. Jodi a nou te vin la, nou te vin fete anpil, gen yon bèl pwogram, yon bèl spektak, kote ke mwen danse anpil, si nou wè m yon jan, se tèlman m danse, e Pablo tou, Pablo danse anpil tou. So, Pablo pral di nou kòman pwogram nan te ye, konsa tou li menm tou li pral esplike nou un peu de li menm, kiyès li ye, sa ke l genyen kòm aktivite, paske moman ke m jwenn li la, m di, fòk nou pale, fòk nou pale, e gen anpil lòt bagay k ap vini toujou, nou gen pou n konnen yo, men m poko ap di l kounya a, men pa kont nou gen pou n konnen yo, anpil lòt bagay k ap vini toujou. Pablo, n ap di w welcome sou radyo te, sou plato radyo tele Loridji. Ok, ok, bon, mèsi anpil baz, e pou chans lan, pou opòtinite a ke m ka fè yon ti pale tou piti avèk ou, so m ap di w mèsi anpil. Ok, mèsi. E Pablo, m toujou tande Pablo, Pablo. Men ba moun yo, èske se bon non, èske se bon non Pablo? Kòman sa ye? Di moun yo vrèman non an pou yo kapab se konnen tout bon. Bon, m p ap ba w manti, non ki sou kanè mwen, ak de nesans mwen, se Paul Jean Baptiste. Paul Jean Baptiste. Wè, men nan grandi, papa m te gen yon ansyen madanm ni, you know, ki te, kòman m te ka di an panyòl? Li pa t ka di Paul byen, so se toujou Pablo, Pablo. Pablo toutan. So therefore, akoz de sa, ke non Pablo a vin kole avèk mwen, vin grandi avèk li. So depi lè sa, m tou kenbe l. Kenbe non Pablo. Yes, m tou kenbe l nèt. So sa vle di se Pablo, Pablo. So keswa kote ou rive a, bon, sou se pwen non fason, e m te ka di nan menm non gouvènman, m rive kote ke m al ekri non gouvènman, se Pablo m mete. Pablo mete, ou kòm menm anvi bliye si, si Paul la egziste. Voilà. Monchè Pablo, m vrèman kontan. E mwen menm tou, nou pale toutan, nou toutan pale, e nou gen anpil lòt bagay tou, jan m te di l deja, ki gen pou vini. Men pa kont, Pablo, di moun yo sa w fè, non, m pa vle se mwen k pou ap di moun yo sa w fè kòm aktivite, lòt bagay yo, e lòt, bon, m p ap di tout bagay yo, men kanmenm di moun yo enpe. Bon, maestro, m p ap ba w manti, si m ta gen chans, bon, e pa chans, si m ta gen tan kòmanse ke ki moun Pablo a ye, li t ap pran dèzane. M p ap ba w manti, sa se verite, li t ap pran dèzane. Men m te ka di w yon ti rezime tou piti. M se yon moun ki kanpe nan kominote a depi lontan, m ap fè de aktivite, de choz. So, basically, m te ka di ke kominote sa se kominote pa m li ye, sa se lakay. Sa w konnen l byen. Wi, sa m konnen l byen, konprann ke monte l, desann li, tout bagay nèt, sa se kominote pa m. Men se gen anpil bagay ke mwen fè nan kominote a, ou konprann mwen, e ki pou moun yo, pa pou mwen non, pou moun yo nou fè nan kominote a, ou konprann? So, se sa fè non an, m te ka di non fason ki nome, oubyen ki, bon, m pa ka di rezime non, m te ka chache yon pi gwo mo toujou, ki sonnen. E deyò a. So, lè w tande di Pablo, Pablo, Pablo a, bon, se mwa. Se byen Pablo. Se mwen menm. Pablo, e pou nan kad medya, m konnen ke ou travay nan medya, e nan lè gen spektak k ap fèt bò isi a tou, yo souvan rele Pablo pou gen kèk bagay ke l fè. Èske, di moun yo enpe de sa yo tou non. Bon, m te ka di sa, se sèl opòtinite m te ka di, e bèl rapò ke m gen avèk pwomotè bò isi yo tou. Gen anpil nan yo ke m konnen ke plis ke 20 an, omwen paske m nan kominote a lontan, kòm mwen di nou. So, sa vle di ke opòtinite sa a ke mwen genyen l nan yon fason, kèlkeswa bal k ap fèt la, se jis ale, Pablo ap fè repòtaj, ap fè sesi, ap fè sela, ou konprann de la. So, nan kad medya, bon, m te ka di ke m te ka di mwen kenbe l yon fason. Men nou pa kenbe l yon fason monopoli, non, nou kenbe l yon fason ke pou pòt la ka ouvè avèk lòt moun k ap fèt vini pou yo ka monte beton an tou. Pou yo ka monte beton an. Vwala. Sa vle di ke ou gon medya, e si yon moun tou ta gen, kòmsi sitou lan Orlando ki gen anvi fè yon emisyon, e ki ta renmen fè yon emisyon, ki pa gen yon platfòm pou l fè emisyon an, li pa gen yon lòt, yon radyo ke l fè deja, kòman sa ka ye? Mwen, m te ka di ke mwen, m gen yon studio k kanpe, Pablo Studio, ki fokis sou podcast, televizyon production, tout bagay sa yo. So, sa vle di ke nenpòt moun nan, m te ka di ou menm tou, ki ta bezwen yon studio, ki ta bezwen fè yon show, oubyen ke, m te ka di yon rezime pou yon lòt pwogram, yo te ka vin laba, pase laba, fè l, e apre sa, paske studio equip pou tout bagay. Studio equip pou gon bagay ki rele relaying. Studio equip pou choute, pou edite. Studio equip pou fè live. Bon, m te ka di se yon full production li ye. Ok, sa vle di menm montaj videyo tou, ou fè lòt bò a nòmalman? Bagay nèt, yes, nòmal. Wow. Nou gen 2 chanm, nan 2 chanm sa yo, we have a master control room, nou gen A room, B room, plus master control room. Wow, tèt chaje, tèt chaje. Pablo, aben, jodi a la toujou, avan, kòm m te di w deja, nou sot, m te di moun yo deja ke n danse, e anpil plezi. Men jounen jodi a toujou, m wè ou vin la toujou, vin sipòte yon atis. Nòmal. E Kòman sa ye pou ou? Èske, paske de trè souvan, nan kominote nou an, toujou gen konn gen ti hing hang, tou sa vrèman. Men m wè ou kite lakay ou, kite aktivite w yo, ou kite radyo, medya w, ou vin la, ou fè deplasman pou vin la, pou vin sipòte Carlo. Wè, gen yon bagay, paske fò w ka konprann ke fò w konn kote pou fè yin yang nan, e kote pou koke yin yang nan. Nan fason ke nan yon sitiyasyon konsa, Carlo se bon zanmi pa m ki envite m ke nan Tou de blan fèt ni fèt ke l ap fè. Si toutfwa nou wè nou konsa, tou de blan. Nòmal. Fò m vin sipòte l. Se pa kesyon se lè sa nan moman sa pou m al di a monchè men sa w fè m mal, men sa w fè m pa renmen, sesi sela. Non. Tout bagay gen moman pa yo. Ou konprann? E plis tou ke si m yon nèg ki pa t zanmi l tou oubyen ke li pa t konnen byen, li pa t ap janm envite m. Ou konprann? Fèt sa se yon fèt envitasyon li ye. Kèlkeswa gen moun ki vini pa rapò de lòt moun, men si l se yon fèt envitasyon, paske ou pa wè tout ou pa wè tout foul piblik la la, ou konprann? So, se nòmal pou jou a pou m envite li, ah m eskize m, pou mwen vini nan fèt la, pou m enjoy tèt mwen, ou konprann mwen, and then pou m relax. Ok. Wi, nòmal. Monchè, nan, pou pwogram nan, vrèman, m te twouve ke ou menm pèsonèlman, m te wè w, m te wè w te vrèman enjoy ou pou pwogram nan, epi mwen menm tou, jan m te di la, m enjoy mwen. Gen anpil moun, Carlo, tout moun ap danse, e sa te vrèman byen. Epi, sa w panse de pwogram sa tou? Èske w panse se yon pwogram ki te ka, ki ta sipoze fèt de tanzantan, ou dimwens chak ane nèg yo te kapab pran inisyativ pou yo fè l? Bon, m fèt pale a Carlo la, m di Carlo, m pa ba w manti, e fèt la yon bèl fèt, bèl inisyativ, tout bagay sa yo. Men si se mwen ki te nan plas misye, m t ap fè l chak 3 mwa. Chak 3 mwa. Rezon ki m pa t ap fè l chak yon mwa, paske fò w ba moun nan yon ti gou, fò w ba moun nan yon ti anvi. Ou konprann mwen? Kèt, Carlo te fè yon fèt wi mesye, ah bèl bagay wi, m pa ka tann pou lè m sa fè l ankò. Men si w ap fè l chak mwa, ou konprann mwen, li pral ti jan gen yon ti, nan 4, 5, 5, nan senkyèm mwa a, moun yo pral di, ah, ane, mwa pase m t ale, m pran tèl bagay, tèl bagay. So mwen di misye konsa ke si l te ka fè chak 3 mwa, li t ap pi bon. So sa vle di ke pandan ane a, ou gen 4 fwa ke ou fè fèt sa. So kounye a li pral rete nan tèt moun yo, kounye a moun yo gon bagay yo pral di kèt men avan gou a fò m tann li pou lòt mwa, pou lòt 3 mwa. Alèz. Ou konprann, paske pou fè yon bagay diferan. Alèz. Se konsa m te wè l, bon mwen menm pou jis, bon jiska prezan m ap pale avè w la, se konsa m wè l toujou. Ok, ok. Yes, sa yon bèl ide. Mwen menm tou, e m kwè m te di Carlo sa tou, e gen anpil moun ki di si yo te kapab jwenn li chak 3 mwa, li t ap ankò mye. Yes. Ou dimwens chak fen dane, li t ap ankò mye, men pa kont, bon, ou konnen, sof ke se pou la, se premye sòti yo, m panse vrèman, yo menm tou, yeah, li ki byen pase, ki byen pase, fòk nou kapab di sa, byen pase. Men pa kont, m panse ke, nan lè ke y ap fè l ankò a, pou yo te ka fè plis pwomosyon pou li, envite plis moun ki nan zafè bwason, manje. Sa w di a, m konprann tou, men sonje ke se yon fèt envite, so sa vle di ke li gen yon sòt de tip de moun ke li chwazi pou vin nan fèt la. Ok, ok. Ou konprann m vle di w la? So, sa k ka rive kounye a la, nan lòt fwa ke l pral fè l, pawòl la pral pale, ka gen lòt moun ki pral rele l, ki a di monchè ou pa t envite m. So kounye a li menm li ka gen yon chwa ki vin yon ti jan pi plis toujou. Ou monchè pa fòt mwen, m pa t konnen si w t ap la oubyen ke si m te ka envite w. Ou konprann mwen? So nan fason sa kounye a li menm sa l ka fè kounye a la, se ekstande envitasyon avèk lòt moun ke li pa t envite nan premye fason an. Ou konprann sa m vle di w la? So kounye a la, ou ka wè jodi a la si gen 20, 50 moun, lòt mwa ka gen 100 oubyen 150 moun. Paske kounye a ke nonb envitasyon vin kòmanse ouvè. Ok. Monchè, m vrèman kontan e m vrèman renmen fason nou fè bagay yo ansanm, nou met tèt nou ansanm e nou montre vrèman fratènite a li vrèman enpòtan vrèman pou nou tout, tout nou tout, sitou pa rapò avèk nan Orlando la vrèman nou aranje nou e Aka Ego Studio nou konnen deja e gen plizyè moun ki fè l, gen plizyè moun ki met ansanm pou yo kreye studio sa, kreye bèl travay sa yo. Epi nou menm tou nou vin ba yo love la tou, menm jan yo fè l antre yo, nou menm tou nou pa pran tan pou n vin ba yo love la tou. Monchè, m vrèman renmen sa, m vrèman renmen sa. Yeah, e sa li bon, m te ka di mèsi pou opòtinite a. Mèsi pou chans lan ke ou ban mwen m ka fè yon ti pale avèk ou. Ou vle di w. So, m ap di tout moun k ap branche la, mezanmi, kontinye branche, kontinye swiv evènman yo, kontinye sa k ap fèt yo. La nan lokal kominote a la, nou la, nou kanpe, nou prezan. Kòm li di talè a, gen lòt bagay k ap vini wi. Men, anpil bagay. N ap make sure ke tout bagay byen aliye avan nou vin sou nou. Alèz. Men, ou pa pale san w pa di non medya non, non medya w la. Bon, m te ka di mwen se Pablo de Pablo Studio e Pablo de Lions Den Media. Sa vle di m gen de konpayi sa yo se anba men m yo ye. M ap dirije yo, e tankou kreyòl la di se mwen ki, kòman, DG yo, ou konprann mwen, an kreyòl la. But, se mwen menm ki gen la bò isi a la, nou gen lòt yo, nou gen Aka Ego, nou gen lòt moun toujou. Men sa se moun ke m ka afilye, si n ap bezwen ekstansyon, m ka pran l nan men yo. Men Pablo Studio, Lions Den Media, c'est moi. Mèsi anpil, Pablo. Mèsi anpil. Pablo, Pablo, Pablo. Yeah! This is the man right here, man. This is the man. Yeah. So, n ap di tout moun mèsi, mèsi. Se te Pablo ki te ansanm avèk nou la sou plato Radio Télé Lorigi. So, Pablo, mèsi anpil. Ki dènye mo, si w gon dènye mo ke w t ap di moun yo? M ka di mèsi anpil pou chans lan, mèsi pou chans lan ankò, m te ka di, kòm nou wè, mesye yo, mèsi anpil pou love la. Lori, mezanmi, kontinye branche Lori, nèg sa, kòm mwen di nou, si w pa konn valè l, n ap konn valè l talè. Kontinye branche, kontinye swiv. Mèsi, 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 kontinye. E sa l ye. Mèsi anpil tout moun. Se te Gardy Lori. N ap kwaze pou yon lòt videyo, yon lòt pi bèl bagay toujou. Ann ale! Bo! Pablo, anpil respè, man. Pa gen pwoblèm. Anpil respè. Mèsi anpil tout moun. Mèsi. Ann ale.